Dènyèman, m te poste yon videyo kote ke m te pataje ansanm avèk nou kèlke bokit ke m te achte. Bokit sa yo, yo la egzakteman pou kapab ede w prezève manje. Nou konnen gen anpil pale anpil sèjousi pa rapò avèk kèk gè k ap fèt kèk kote, e gen anpil moun k ap di w gon lè p ap gen manje, gon seri de bagay fò w gen yo lakay ou. Kòm nou konnen diri se youn nan bagay nou ka di nan lemond antye anpil moun manje, ebyen gen anpil moun k ap fè efò pou yo sere diri. Gen moun ki sere diri pou yon apeprè 10 an, 20 an, 25 an. Pou si pa ta genyen ase diri pou moun achte. Paske gen kèk bagay w al nan shop, ou wè l, gon moman ou gen dwa ale ou pa jwenn li ankò e pa genyen l, paske l pa ka antre petèt kote ke w ap viv lan. Ebyen mwen menm, mwen deside, menm ke m p ap pran yon kapital bagay pou m sere, men m deside pou m kapab kòmanse aranje koze m, li mèt on mwa m a genyen pou m kuit, ok? Li mèt on mwa m a genyen yon ti diri pou m kuit. So m vin pataje ansanm avèk nou kijan ke mwen menm, m ap asire m ke m mete diri sa nan bokit yo, sa m ap itilize pou l kapab konsève, pou l pa kale bèt, ok? So, premye bagay ke nou bezwen, se te bokit lan. So, nou gen bokit nou, li ok. Epi lòt bagay ke nou genyen, se diri an la, jan ke n ap gade a. Men pou nou konsève diri an, nou pa ka annik vide l nan bokit lan konsa. Nou konprann? Fò nou mete kèk ti bagay pou prezève l, kòmsi pou evite pou bèt pa kale nan diri an. Ebyen, sa nou wè m gen la, sa se bay leaves, ok? Yo rele li lorye. Sa se fèy lorye. Fèy lorye gen anpil, anpil, anpil benefis ladan l ki trè, trè bon pou kapab ede w konsève manje, pou prezève yo, pou bèt pa kale ladan yo. Paske nou konnen sant lorye an sitèlman santi fò. Lè m di santi fò, li gen yon bon sant dou, men li trè, trè fò pou bèt. Sa vle di bèt p ap fasil pou ale kale nan bagay sa yo. Ok? So, jan ke n ap gade an la, nou gen bay leaves nou, epi n ap lage nan bokit lan. Ok? Avan tou, n ap mete l anba nan bokit lan. Ok? N ap mete yon kantite bay leaves nan bokit lan pa anba, avan ke nou kòmanse mete diri. So, jan ke n ap gade an la, m ap montre nou, se konsa ke m mete bay leaves lan nan bokit la, ok? So, m ranje l byen pla. Epi sa nou gen la, se diri nou nou genyen, ok? Sa, li se 22,7 kilogram diri, ok? So, m te bezwen pi gwo sak lan, m pa jwenn li, but se sa m jwenn, mwen pran l. So, nou gen yon veso, n ap asire nou ke nou pran diri an, epi pou nou mete l nan bokit la. Ok, guys? Sonje ke m mete bay leaves lan ladan l deja, ki se lorye an. Nou mete anba, epi kounye an la, sa ke n ap fè, n ap mete diri an. Ok? So, sa ke n ap fè, n ap kontinye mete diri nan bokit lan, ok? Ok? So, nou mete apeprè 3 veso diri. Ebyen, kounye an la, nou pral kontinye mete bay leaves lan. Ban m montre nou avan, nan limit mwen mete diri an. Men ni la, jan ke n ap gade a, sa se kantite diri m mete a, mwen mete 3 veso diri ladan l deja. So, nou pral kontinye mete bay leaves yo, ok? Ok, jan ke n ap gade la, sa se bay leaves yo mwen mete ladan l. La, kounye a, mwen mete diri, ok, m mete yon kantite diri, epi m pral ajoute bay leaves ankò. Nou wè li, men ni. Sa se bay leaves mwen ajoute sou li la toujou. Kounye a la, pou nou fin plen ni, n ap gade pou nou wè kantite k rete a. Pou nou fin plen l kounye a, nou pral met diri ankò, epi apre sa pou nou mete bay leaves sou tèt li. La kounye a guys, jan ke n ap gade an la, bokit lan li full, li ranpli nèt ansanm avèk diri. Kounye a la, m pral mete rès bay leaves yo sou li, ok? So se konsa, ou menm tou si ou bezwen prezève diri w, kote ke w konnen w p ap kuit diri an byen rapid, oubyen ou bezwen sere kèk pòsyon diri pou si gen yon pwoblèm, tankou imajine lè pwoblèm maladi nou wè ki t ap ravaje mond lan te parèt lan, tankou gen de bagay si nou te gentan sere yo lakay nou, nou pa t ap fè tèt cho kòmsi se nan shop pou n ap plede sòti pou n al achte yo, konprann? So, la, mwen menm bokit diri sa la, li kapab konsève la, jan ke n ap gade an, pou apeprè 5 an, ok? Akoz de bay leaves lan ki sou li an la. Men yon sèl bagay, m p ap mete l kote ki twò cho, ni m p ap mete l kote ki twò frèt tou. Epi m ap asire ke mwen bouche l ansanm avèk bouchon li, epi mwen pa al ladan l pou jiskaske mwen bezwen l pou m kapab itilize, ok? So, jan ke n ap gade a, se konsa, guys. Nou konnen bay leaves lan se yon fèy, jan ke m di nou avan, akoz de sant li, bèt p ap vini nan bokit sa, nan diri an ditou. Paske sant li vrèman pa atire okenn bèt. Ok? So, m pral montre nou egzakteman sa la. Sa la se bouchon bokit la, ok? Sa se bouchon bokit lan. Sa se bokit lan la ki gentan plen diri. M pral montre nou kijan ke m pral fèmen l. Ok? Tankou jan ke n ap gade la, men ni. Mwen ranpli tèt li ansanm avè bay leaves, epi m pral bouche l. Lè ke n ap bouche li, asire ke nou byen plase kouvèti a, ok? Jan ke m te di nou an, kouvèti sa se yon kouvèti, ou pa bezwen kòmsi ap frape mato sou li, ap frape bwa sou li pou l ka fèmen, non. Ou wè kote m mete l la la, m asire ke l chita epi men ni, yep. Men ni. Ou wè la? Kounye an la, m pral asire ke m byen sere l, epi that's it. Ok? So, jan ke n ap gade an la, guys, pou m konplete bokit lan pou l vrèman sere, pou lè pa pase ladan l, ebyen sa m fè, m fè sa. Ok? Depi w tande li fè koup, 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 konsa jan nou tande l la, ou wè li? Menm ke w vire l la, ou p ap tande son an ankò, paske la, li lock, ok? Li lock. Asire ke w tcheke l tout kote, ok? Li lock, pa gen anyen k ap ouvri l la, si se pa ou menm k al ladan l, k al peze bouton wouj sa, antre epi pou w vire l, ok? So, avè bokit diri sa la, mwen ok. So, m pral mete li yon kote, nan yon klozèt, kote ke m pa prale ditou, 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 paske m poko ap itilize l. Ok, guys? So, yeah. Diri ke mwen itilize a, jan ke n ap gade a, se Madan Gougous, an. Madam Gougous, 5 etwal. M pa fè reklam pou li paske yo pa peye m pou li, but sa se diri ke mwen menm mwen renmen itilize. Ok guys, so lòt bokit ke n ap gade yo, mwen genyen pou mwen mete diri nan bokit sa tou. Ban m montre nou. Bokit sa li a vid, m gen pou m mete diri ladan l tou, but m te vle montre nou, fè demonstrasyon an pou m montre nou egzakteman kijan ke mwen prezève diri sa, ok? Ou menm si ou bezwen prezève diri, ou bezwen prezève pwa, nenpòt sa ou bezwen prezève a, asire ke ou kòmanse achte, paske gen yon tan ki gen dwa rive, guys, nou gen dwa p ap jwenn manje a fasil pou nou achte. Sitou diri, paske diri an, se yon bagay ke anpil moun achte l anpil, anpil. Ok, guys? So guys, se tout sa m te pote pou nou. M te vle montre nou egzakteman kijan ke mwen menm, mwen ap sere diri sa ke m genyen an pou apeprè yon long, long, long tan. Men, m ap asire ke m pa al ladan l al debouche l. Si pa egzanp ou pa gen lòt diri, ou bezwen, kèlkeswa sa l ye a, ou prezève nan bokit lan, Si pa egzanp, sa w te genyen an fini, se nòmal, ou ka ale ou debouche l, ou pran l, ou sèvi ansanm avèk li. Ok? Men, depi w pap itilize li, pa al debouche l. Paske depi w al debouche l, lè ap ede antre ladan l, bakteri ap antre ladan l, li ka vin kale bèt. E ou pa bezwen pou l kale bèt, ni ou pa bezwen pou l gate. Ok? So, kite li la fèmen, si ou pa gen yon emergency, oubyen whatever sa k genyen an, si gen move tan pou konnen w gon bagay sere lakay ou, si pa egzanp gè a vin twòp pou nou, ou tande pa gen diri lòt kote ankò, pa gen sesi, pa gen sela, ebyen w ap konnen w asire pou yon ti tan kanmenm. Paske m ap gade siklòn nan, lè l te pase la, lè w ale nan Walmart oubyen w ale nan kèk lòt shop, gen anpil bagay. Sitou ti pake diri Walmart vann yo, ou pa t ka jwenn sa. Gen kote w ale ou pa ka jwenn li. Nou konprann? So, prepare nou guys. Nan lòt videyo ankò, m ap pote pou nou, m ap montre nou kijan ke m ap stock pwa, kote ke m ap prezève pwa pou yon long, long peryòd de tan. Ok? So, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!